laprès, m ap salye tout moun k ap tande mesaj sa. Se yon gran plezi aprè midi an pou m te ka reyini ansanm avèk Drakos. Drakos se yon sant ki la pou veye, pale de konsène tout sa k ap fè yo pou rankont lan. E nou pral reyini chak vandredi. Lè chak lè m gen lòt moun ou konnen, w ap vini pou nou pale w de kisa Kreatòs la ye. Depi w nan Kreatòs ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Men, èske ou pa gen ankenn mesaj pou jenès anndan twazyèm nan, kote yon aktivite pral fèt, ki pral pòte viktwa pou yo, èske ou pa gen mesaj pou yo? M ap di jenès la, kenbe tèt nou malgre jan twazyèm sikonskripsyon an ye, kenbe la, toujou chèche antre nan òganizasyon k ap fè nou santi nou byen e k ap pèmèt nou konekte e pa rapò de sa k ap pase an tèt la, pou nou konn kòman pou nou pale an piblik e sesi pou nou rete nan yon òganizasyon pou nou kominike byen e pou nou fè yon bagay k ap byen pou peyi an, paske twòp jèn soufri, twòp jèn sibi, se pa nou tout ki pa bon, se pa nou tout nan jenès la ki pa bon, nou rete kwè si jèn yo kenbe menm jan nou kenbe nan twazyèm sikonskripsyon an, n ap gen yon bon jenès demen si Dye vle. Men ki wòl ou anndan òganizasyon an? Wòl pa m anndan òganizasyon an, m jwe 2 wòl. Se pa òganizasyon, anndan sant lan, mwen jwe 2 wòl. Premye wòl mwen, se mwen la kòm responsab dekorasyon e sesi m se yon responsab dè finans. Men si w ta gen yon mesaj pou komite a, se kisa l t ap ye menm? Mesaj mwen pou komite a, chak moun yo bay responsab yon pati, fè l pwòp, fè l a kè. Paske tout sa w ap fè a kè, reyisit la demen si Dye vle parèt pi rapid. Kenbe l a kè chak aktivite ou gen pou fè. Non pa w se? Non pa m se Paris Nathanaël. Ok, mèsi.